Bonjou, bonjou tout moun, oubyen bonswa, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa, kèt m gen lòt look. E jodi a m wè plizyè moun poze kesyon sa, alò se pa jodi a sèlman, e se yon kesyon ki vrèman enteresan, menm si m te reponn li deja, men m konnen m ap toujou la pou nou. E gen nouvo fan k ap vini, fò m ka toujou fè ti videyo pou m eksplike n de bagay ke petèt ke nou poko konprann, e de eksperyans vécu oubyen de eksperyans lòt moun. So, jodi a la, kesyon m pral reponn nan se ke gen moun ki di, èske si yo te antre Etazini, yo depòte yo, èske y ap kapab retounen rantre Lèzetazini ankò pou yo fèmen nan fwontyè a, èske y ap aksepte yo ou pa? Donk, se kisa l ye? Sa pral depan de kòman yo te depòte w Ozetazini, sa pral depan de poukisa. Si w te konn fè zak nan peyi an, sa se une autre paire de manches. Men si se paske ou te antre kòm imigran, pa egzanp, nèg ki rele Trump lan, li te depòte w, li pa t menm kite w wè jij, oubyen ou te antre andedan prizon fè konbyen jou, yo depòte w, sa pa gen anyen pou wè, ou ka tounen Lèzetazini jan w vle, alò de vwa iregilye. Men si kounye a w pral mande yon viza, yo mande w èske w te konn antre Etazini ilegal, paske w oblije di wi, paske w parèt nan sistèm nan ke w te entante, ou te eseye antre Lèzetazini ilegal, la li kapab difisil pou yo ba w yon viza. Men si w retounen antre Meksik ankò, alò dabò meyè fason an, depi yo te gentan depòte w, ou te gentan antre nan peyi a ilegal, meyè fason an pou antre Lèzetazini ankò, se fè menm bagay la toujou. Paske si w al dèyè yon viza, anbasad la, li pwobab, se pa di m di l p ap ba ou l non, men li pwobab pou l rejte w li, paske ou te gentan vyole lwa peyi a deja. Etazini gen lwa ki trè strik, depi w al eseye antre Lèzetazini ilegal, lè w pral mande yon viza, li parèt nan sistèm nan, nan anbasad lan, so kounye a li vin gen difikilte pou yo ba w viza sa. Men kounye a la, si ou vle reantre toujou, ou jis tounen rantre Meksik, ou pase nan fwontyè toujou, ou antre san danje. Paske gen dè milye de moun, e bon, moun Kazal, m konn anpil moun Kazal, epi gen moun k ap viv menm kote avè m la, kote m ye a la, ki la avè m chak jou, ki te depòte sou Donald Trump, epi kounye a la ki reantre ankò, men kounye a y ap viv Lèzetazini. Sètadi ke depòte w Ozetazini p ap fè ke yo pa ba w azil lè w al solisite azil nan rantre nan fwontyè la. Petèt sa k ka fè yo pa kite w antre lè w al pou antre Lèzetazini, lè w Meksik, se si w te konn fè zak, lè w met anprent ou, petèt li ka parèt. M pa ka di nou l ap parèt ou pa, paske m pa gen eksperyans de sa, m pa konn moun ki fè l. Men, si se koze paske Donald Trump te depòte w, paske w te antre, yo pa t ba w chans pou w t antre, yo voye w ale, ou kapab toujou antre Meksik, ou antre san danje. Si w te gen ti kat 1 an Meksik lan, w ap jis antre Repiblik Dominikèn, kòm Ayiti pa gen vwayaj dirèk, pa gen vòl dirèk ant Ayiti avèk Meksik, ou antre Repiblik Dominikèn, ou antre Meksik. Si w te gen rezidans Meksik, kèt gon bri m ap fè yon ti poz videyo. Yeah. Oubyen si w te gentan gen rezidans nan peyi Meksik, se pi fasil toujou. Menm si w tande Meksik, si w gen ti kat 1 an, yo ka ba w difikilte pou fè wout fwontyè a nan bis oubyen nan avyon depi w anndan Meksik lan. Men si w deyò peyi an, jis achte tikè w, antre san danje. Sa vle di si w t ap viv Meksik deja, w te gen ti kat 1 an, ou antre w al fèmen, yo pa kite w antre Etazini, yo voye w tounen, epi rebalanse toujou. Paske mwen gen moun mwen ki fè l, yo te voye tounen Ayiti, li annik achte tikè l, li antre Repiblik Dominikèn, l achte viza Sendomeng li, epi l achte tikè l, li retounen antre Meksik ankò san danje, l al fèmen san difikilte. So, pa kite moun ki fè w kwè ke si w te gentan gen rezidans Meksik tou, ou pa ka fèmen nan fwontyè a. Sèl bagay ki ka deranje w, lè w pral fèmen an, pa kite yo wè ou gen rezidans Meksik lan. Pa kite yo wè anyen ki kapab vincular legalite w andedan Meksik. Sa vle di, si pa egzanp ou pral fèmen la, si w gen rezidans Meksik lan, sere l oubyen kite l nan men moun. Men depi w antre avè l, gen fwontyè, depi yo wè l nan men w, yo p ap kite w antre, y ap rebotar w. Y ap fè w tounen Meksik ankò. Se pa Ayiti y ap voye w non, y ap fè w tounen Meksik paske ou legal Meksik, ou gen rezidans Meksik.